Nou pa ka fè yon peyi sa mesye. Kounye a lè yon nèg deside ou di m w ap fè revolisyon epi se moun sa w ap atake, de ki revolisyon w ap pale m? De ki revolisyon w ap pale m? Si m ta, si m ta sipoze anvi pran w o serye. Lè gon nèg ki gon biznis nan nenpòt kote la, w atake l pandan ke nèg la se yon malere l ye. M pa bezwen fè pèsonalite. Nan menm zòn nan gen de biznis mesye X, mesye Y ke tout moun konnen. Nou pa atake yo. Sa vle di nou se tchoul boujwa. Se tchoul boujwa nou ye paske biznis boujwa yo nou pwoteje yo. Epi n ap atake biznis malere. Paske nou pa kapab di m lan menm zòn yo n ap baleye bay malere yo epi gon seri de gran nèg biznis yo kanpe la. Paske gran nèg sa yo se bòs nou. Se yo k ap peye nou. Ki fè ke nou pa atake biznis yo. E pa paske nou renmen yo. Kon a nou deside moun ki sanble avè nou yo tout bon an. Ki fòse k fon bagay k ap viv jodi a lan peyi a. Nou deside gwoup moun sa yo n ap detwi yo. Pandansetan vrè moun ki fè peyi sa mal depi an 1804 k ap vòlè l se yo k asasinen Desalin. N ap achte bounda yo. Paske yo gen lajan pou yo ba nou chak semèn. M ap gade la, maten m pale avèk yon zanmi m ki genyen, li se manadjè yon faktori, li pa la. Kouzen m di w bravo. Nèg yo mande mèt faktori a 10 milyon goud chak 15 jou pou faktori a fonksyone. Kòman 10 milyon? 10 milyon goud chak 15 jou. Chak 15 jou, faktori a fè 10 milyon goud. Nèg yo, men nèg yo se kòb sa yo mande, 10 milyon goud chak 15 jou. Sa vle di donk mesye si se yon jenosid n ap fè, si se sa, si se sa ki pwogramasyon nou fè l. Sispann fè moun soufri, si se vle nou vle tiye tout moun, tiye tout moun. Bon, Fè jenosid la nou fini. M t ap mande se kwa le plan, m kòmanse jwenn repons la. Fè jenosid la, paske jan bagay la ye la, apre, jan bagay la ap mache la, apre yon mwa si l ret konsa, ki moun k ap ka viv nan Pòtoprens? Pòtoprens se yon vil izole, fèmen. Pa gen okenn moun ki ka fonksyone anndan l. Pa gen anyen k ap mache anndan l, epi bagay ap detwi. Gon lè k ap rive, machin pa ka antre la, avyon pa antre, tout pò kase. Bon, de kisa yon moun ki anndan Pòtoprens pral viv? Mwen menm, tan pou m fèmen djòl mwen, m pito mouri. Djòl mwen k ap pale nan mikwo sa, tan pou m fèmen l. E si m ap pale, l pa ka itil lè 100 vwa, m pa bezwen pale. Se sa k fè m pa machann mikwo. Non, Marie Fèl kite m pale. Ay matant m enève anpil. Se sa k fè m pa machann mikwo. Paske mikwo pa m nan, m te ka fè kòb avè l tou. M te ka vann li pase yon pakèt nèg. Paske gen nèg k ap vann mikwo k pa gen djòl pase m ann Ayiti. Yo pa gen ni grenn nan bounda yo menm jan avè m, ni yo pa gen djòl. Lè di m te ka vin la, m ap pale pou boujwa, m ap pale pou nèg ki nan gouvènman tou, pou m fè kòb. Jan yon pakèt nèg fè l. Yo pa gen lespri pase m. Men m fon chwa peyi a. Paske peyi sa se yon peyi pòv li ye. Se yon peyi pòv li ye, moun ki pi pòv yo se yo pou m defann a mikwo m nan. Men mwen fenomèn sa m pa konprann li. Ki moun ki nan fakilte leta an Ayiti? Jodi a gen okenn moun serye ki gen lajan. Bon, moun serye a m mal pale. Paske se pa lajan ki fè moun moun serye. Jodi a gen okenn moun ki gen kòb k ap mete pitit yo nan fakilte leta an Ayiti? M kwè pitit malere ki nan fakilte leta. M kwè pitit sòyèt ki nan fakilte leta an Ayiti. Menm moun klas mwayèn jodi a la pa voye pitit yo nan fakilte leta non. Yo prefere, e yo k voye pitit Sendomeng wi. Moun nan klas mwayèn. Si timoun nan pa gen viza, li pa ka, li, oubyen li pa gen, yo pa gen mwayen pou yo peye, pou yo jwenn yon bagay la pou li, pou yo voye l Etazini oubyen Kanada oubyen an Frans, yo voye l Sendomeng. Se dènye pitit malere k ap manje yon pen anba a 4 la, a 5 k ap bwè yon kola, 10 djòl pase nan boutèy kola a. Se yo k nan lise, se yo menm ki nan fakilte leta ayisyen. Sa di kon, lè w atake yo, w atake nanm ou, w atake pwòp tèt ou. Lè w nèk kraze fakilte dè syans, ou kraze fakilte pitit malere. Paske pa gen okenn moun afè bon an Ayiti ki gen pitit yo nan leta. E te lontan lè m te piti, m te konnen bagay sa yo. Men jodi a pa genyen l ankò. Depi nenpòt 15, 16 an pa gen sa ankò. Pa gen sa nan fakilte leta an Ayiti. Fakilte leta an Ayiti pa gen pitit, pa gen pitit, pa gen pitit moun afè bon ladan l. Ni moun ki plizoumwen ladan l. Li gen pitit malerèz dènye limit lan ladan l. Kounye a lè yon nèg deside w di m w ap fè revolisyon epi se moun sa w ap atake, de ki revolisyon w ap pale m? De ki revolisyon w ap pale m? Si m ta sipoze anvi pran w oserye. Lè gon nèg ki gon biznis nan nenpòt kote la, w atake l pandan ke nèg la se yon malere l ye. M pa bezwen fè pèsonalite. Nan menm zòn nan gen de biznis mesye X, mesye Y ke tout moun konnen. Nou pa atake yo. Sa di nou se tchoul boujwa. Se tchoul boujwa nou ye, paske biznis boujwa yo nou pwoteje yo. Epi n ap atake biznis malere. Paske nou pa kapab di m, lan menm zòn yo, n ap baleye bagay malere yo, epi gon seri de gran nèg biznis yo kanpe la. Paske gran nèg sa yo se bòs nou, se yo k ap peye nou. Ki fè ke nou pa atake biznis yo, e pa paske nou renmen yo. Kounye a nou deside moun ki sanble avè nou yo tout bon an, ki fòse k fon bagay k ap viv jodi a lan peyi a, nou deside gwoup moun sa yo n ap detwi yo. Pandansetan vrè moun ki fè peyi sa mal depi an 1804 k ap vòlè l, se yo k asasinen Desalin. N ap achte bounda yo. Paske yo gen lajan pou yo ba nou chak semèn. M ap gade la, maten m pale avèk yon zanmi m ki genyen, li se manadjè yon faktori, li pa la. Kouzen m di w bravo. Nèg yo mande mèt faktori a 10 milyon goud chak 15 jou pou faktori a fonksyone. Kòman 10 milyon? 10 milyon goud chak 15 jou. Chak 15 jou, faktori a fè 10 milyon goud. Nèg, enben nèg yo se kòb sa yo mande, 10 milyon goud chak 15 jou. Sa vle di donk, mesye, si se yon jenosid n ap fè, si se sa ki pwogramasyon nou fè l. Sispann fè moun soufri, si se vle nou vle tiye tout moun, tiye tout moun. Bon, fè jenosid la nou fini. M t ap mande se kwa le plan, m kòmanse jwenn repons la. Fè jenosid la, paske jan bagay la ye la, apre, jan bagay la ap mache la, apre on mwa si l ret konsa, ki moun k ap ka viv nan Pòtoprens? Pòtoprens se yon vil izole, fèmen. Pa gen okenn moun ki ka fonksyone anndan l. Pa gen anyen k ap mache anndan l, epi bagay ap detwi. Gon lè k ap rive, machin pa ka antre la, avyon pa antre, tout pò kase. Bon, de kisa yon moun ki anndan Pòtoprens pral viv? Mwen menm, tan pou m fèmen djòl mwen, m pito mouri. Djòl mwen k ap pale nan mikwo sa, tan pou m fèmen l. E si m ap pale, l pa ka itil lè 100 vwa, m pa bezwen pale. Se sa k fè m pa machann mikwo. Non, Marie Fòl kite m pale. Ay madanm enève anpil. Se sa k fè m pa machann mikwo. Paske mikwo pa m nan m te ka fè kòb avè l tou. M te ka vann li pase yon pakèt nèg. Paske gen nèg k ap vann mikwo k pa gen djòl pase m ann Ayiti. Yo pa gen ni grenn nan bounda yo menm jan avè m, ni yo pa gen djòl. Lè di m te ka vin la, m ap pale pou boujwa, m ap pale pou nèg ki nan gouvènman tou, pou m fè kòb. Jan yon pakèt nèg fè l. Yo pa gen lespri pase m. Men m fon chwa peyi a. Paske peyi sa se yon peyi pòv li ye. Se yon peyi pòv li ye, moun ki pi pòv yo se yo pou m defann a mikwo m nan. Nou pa ka fè yon peyi sa mesye.